gen an premye pozisyon Il Farallon nan San Francisco. Ant 1946 ak 1970, dlo ki bò kote Il Farallon sou kòt la nan San Francisco gen devèsman li yo nan dechè radyoaktif, yon estime de 48 000 tanbou nan Kiba radyoaktif dechè. Nou gen an dezyèm pozisyon Il Greenaugh. Ti zil sa ki te nan nò Ekòs la te itilize pa gouvèneman britanik lan pou zam biyolojik pandan Dezyèm Gè Mondyal la. Eksperyans yo te pòte sou zil a dezole lè sèvis avèk bakteri yo te trè virilan ki te touye de santèn de mouton ak fòs. Otorite yo te chwazi izole zil sa an 1980. Nou gen an twazyèm pozisyon Il de Nò Sentinèl, tè ki pi danje nan mond lan ki sitiye dan loseyan Endyen. Ti zil sa peple sou aprè de 200 moun yo rele Sentinèl. Yo pi popilè pou akeyi moun ki pi izole nan mond lan, malgre tout kontak la ak deyò a ki kapab lakoz yo tire wòch ak kèk flèch nan lane 2006. Nimewo 4, Zile Queen Mada. Zile sa sitiye o Brezil, kounye a yo rele zile sa zile de koulèv. S on zile ke on pon moun pe pa apwoche nan zile sa, paske s on zile ki vrèman, vrèman danje. Gouvèneman Brezil pa pèmèt okenn sivil ale vizite zil sa, paske zile sa s on zil ki vrèman, vrèman ekstrèman danje. Zile Queen Mada sitiye o Brezil. Pa gen okenn kote ki pi danjere pase zile sa. Se sa k fè gouvèneman brezilyen entèdi okenn sivil ale nan zile sa, paske s on zile ki vrèman, vrèman danje, ki gen yon pakèt bann koulèv ki pi frajil nan mond lan. Zile Queen Mada sitiye o Brezil. An senkyèm pozisyon, Atòl de Bikini. Lendi premye jiyè 1946 o maten, en bonm atomik eksploze sou tòl de Bikini, nan Oseyan Pasifik. Bonm sa te lage pa yon avyon ki rele US Matop. Bonm sa te bonbade zile a. Souf bonm sa sèlman depase plis ke 3000 kilomèt pa è. Nan kèk jou pita, le 23 jiyè 1946, yo lage yon dezyèm bonm nan atòl de Bikini. Apre 11 mwa, bonm anatomik yo te lage nan Hiroshima avèk Nagasaki. Yon mesaj trè fò yo te anonse avèk gouvèneman ameriken depi la debi de la guerre froide. Lè yo te fin lage bonm sa, te gen plis pase de 700 kameramann ki t ap filme aksyon sa. Depi lè sinema egziste, pa janm gen yon evenman pou yo filme l. A San Francisco, fòs ki te dirije operasyon an te mete. Abòne ak chanèl YouTube Lazarre Mathurin an pou plis videyo.